M t ap fè 3 bagay sa yo si m se yon moun k ap viv Etazini ki pa gen yon green card oubyen ki pa yon citizen ameriken. Twazyèm nan se li menm ki pi enpòtan. Se sa k fè m ap di w rete jiska fen videyo a pou w pa pèdi twazyèm pwen sa. Si w fèk tonbe sou videyo m yo, non pa m se Dwarin Tad Nada. Nan chanèl sa, nou pale de finans pèsonèl, nou pale de kriptomonè, nou pral pale de stock market, nou pral pale de kredi, nou pral pale de tout sa ki gen pou wè avèk finans pèsonèl. Ansanm, n ap grandi ekonomikman. E sa, se objektif chanèl la menm. Donk, nou konnen nou nan yon moman ki trè difisil, kote ke popilasyon nou an oubyen kominote nou an nan Etazini ap pase yon moman ki trè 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 difisil. M di sa talè a kòmsi mwen menm m pa konsène de li. M menm nan menm ka avè w si ou menm ou se yon moun ki nan menm ti pwoblèm ou konnen m konnen an. Donk, kisa mwen menm mwen konte fè? Kisa ou menm ou ta dwe fè? Ki plan ou menm ou ta dwe genyen? Videyo sa n ap rele l plan B. Nou konnen tout plan A ta dwe gen yon plan B. Donk, videyo sa, m ap rele l plan B. M ap ankouraje w, m ap ankouraje w ankò yon fwa pou ou menm ou genyen yon plan B si toutfwa ou pa gen yon green card, si toutfwa ou pa yon citizen ameriken. Pou nenpòt sa k ta rive a, nan kèlkeswa sitiyasyon w ta twouve w alavni, paske nou pa janm konnen sa k ka pase. Nou wè jan bagay yo ap dewoule nan moman sa a, TPS pral fini, pa gen anyen k di si y ap renouvle TPS. Gen anpil moun la kat travay yo koupe, sitou moun ki te vini sou Biden yo. Donk nou pa asire sou anyen. Premye bagay m ta fè si m se yon moun ki fèk vini isit. Premye bagay, m t ap make sure ke m gen yon azil ki anndan USCIS. M t ap make sure ke mwen fil azil mwen. Sa pa pral itil ou grand choz, men konsa tou li trè enpòtan paske jan bagay yo ap dewoule la, ou kapab wè se sèl moun ki gen yon aplikasyon anndan USCIS oubyen moun ki gen yon pwosesis kote poko gen yon jij ki deside sou li, ki gen yon ti chans oubyen ki pasab apa de moun ki deja gen green card oubyen ki deja fè citizenship yo. Donk sa li trè enpòtan pou nou menm ki fèk vini pou nou kapab mete yon azil anndan USCIS. Dezyèm bagay m t ap fè, dezyèm bagay m t ap fè, si m te nan plas nou, dezyèm bagay m t ap fè, m t ap make sure ke mwen sere ant 4 a 5 mil dola yon kote. Poukisa? Si toutfwa sa ta rive, yo kenbe nou youn. E pa sa nou swete. M pa swete sa pou ou. M pa swete sa pou tèt mwen tou paske nou nan menm sitiyasyon. Si toutfwa sa ta rive, gon bagay mal ki ta pase nou, yo ta retire nou nan peyi a, oubyen pou nou ta pale pi klè, nou ta nan yon moman de depòtasyon. Lè nou rive Ayiti, nou konnen gen anpil bagay ke nou kapab fè an Ayiti avèk 4 a 5 mil dola. Gen anpil bagay nou kapab antreprann. Sa ki pi difisil te rekòmanse a zewo. Lè ou soti nan yon peyi tankou Etazini kote ke fanmi w te gen espwa sou ou, zanmi te gen espwa sou ou, anpil moun te konte sou ou, epi pou wè ou tounen nan menm sitiyasyon avè yo, donk se yon bagay ki vrèman kritik, e sa ka blese w plis ke ou menm yo voye w ale a. Sere ant 4 a 5 mil dola. M mete l konsa, men ou menm ou kapab sere pi piti si w vle. Ou kapab sere, gen moun ki kapab sere 1000 dola, gen moun ki kapab sere 2000 dola, gen moun ki kapab sere jiska 6, 7 mil dola. Li depan de ou. Donk, mwen ankouraje w pou fè moman sa a tounen yon sakrifis pou kapab save yon ti kòb pou si toutfwa yon bagay ta pase, omwen ou konnen ou asire si toutfwa ou rive Ayiti, ou ta vle al nan yon lòt peyi, l ap pi fasil pou ta fè yon deplasman. Oubyen, menm si ou ta bezwen mande yon fanmi oubyen yon lòt moun èd, men w ap deja genyen baz la ki se kle pou ou menm ou te kapab deplase, swa al Brezil, swa al Chili, oubyen al nan nenpòt lòt peyi. Gen anpil nan nou tou ki pa ta renmen revwayaje ankò, reviv yon seri de eksperyans ke nou fè deja, ke nou pa renmen, men ki ta renmen gon stabilite nan peyi nou, malgre jan sitiyasyon yo ye an Ayiti, men gen anpil nan nou ki kanmenm, sitou moun ki soti an pwovens tankou m yo, ki kapab viv lakay yo. Donk, pou sa rive posib pou ou, w ap bezwen gen yon baz finansyè. Ok, w ap bezwen gen yon baz finansyè, w ap bezwen gen yon pwen de depa, sa k fè m ap di w ou bezwen depi kounye a sere yon ti kòb. Twazyèm bagay m t ap fè, si m te ou menm, mwen t ap redwi sou depans mwen nan Etazini. M di sa, men gen anpil moun ki pral pran l a la lejè. Gen anpil moun ki pral panse, o wi, m ap pwofite pandan m la, pandan yo poko voye m ale a, m ap pwofite. M ap di w, m ap di w, redwi sou depans ou, se meyè bagay ou ka fè nan moman difisil sa. Poukisa w bezwen redwi sou depans ou? Imajine w ap travay, w ap touche 2000 dola pa mwa. Ok, anpil nan nou se kòb sa nou touche, chak 15 jou nou touche 1000 dola. Sitou moun ki fèk kòmanse yo. Ok, imajine w ap touche kòb sa pa mwa, kisa w ka fè? Dèke w fin retire kòb kay, dèke w fin retire kòb kay ou, si tout fwa ou kapab redwi sou depans, tankou si w te konn manje nan lari, ou te konn achte kafe nan lari, ou te konn sòti ak zanmi, ou te konn al nan ba, ou te konn achte yon pakèt bagay ou pa vrèman gen bezwen nan moman sa. Ann pran egzanp yon moun k al achte yon machin, k ap peye l pa mwa kounye a, e se yon moun ki pa gen papye. Tout fwa yo ta retire w nan peyi sa, oubyen ou ta gon bagay ki rive w, sa k pral pase? Tout kòb ou peye yo ap rete pou bank lan. Tout kòb ou peye yo ap rete pou bank ki te finance machin ou an, ki te finanse machin ou an. E kou w fin ale, depi ou pase yon 2, 3 mwa ou pa peye, yo pral kòmanse chache machin nan, ou pa ka ale a machin nan. Yo pral kòmanse chache machin nan e y ap reklame machin nan. Donk tout kòb sa yo, yo prale kòmsi ou te voye kòb sa yo nan lanmè. Donk m ap ankouraje w fè sa. Redwi sou depans ou se meyè bagay ou kapab fè nan moman difisil sa. Ou menm ki ta gen pou pran yon avoka, donk ou bezwen fè plis ekonomi pou kapab peye yon avoka, pou kapab kenbe yon dosye anndan USCIS konsa, menm si gouvènman t ap chache yon eskiz, ok, menm si gouvènman t ap chache yon eskiz pou l te kapab depòte w, men ou gentan genyen yon dosye anndan USCIS ki se premye pwen nan videyo sa. Donk kòm plan B, kòm plan B m ap ankouraje w sere at least 4 a 5 mil dola ou menm k ap travay, ou menm ki poko pèdi kat travay ou, ou menm Bondye fè gras ou jwenn travay, m ankouraje w fè sa. Sere kantite ke w kapab. Ok. M pa pral di w voye l bay yon moun kenbe pou w Ayiti, paske anpil nan nou fè sa deja, nou konnen sa k pase deja nan voye kòb bay moun kenbe pou nou Ayiti. Pafwa nou rive, nou pa jwenn li. Ok. Kòb sa, kisa w, kote w ap mete kòb sa? Kòb sa ou ka genyen l sou yon akawont isit. Ou ka genyen yon moun de konfyans ou. Chache yon moun de konfyans ou. Ou bay aksè avèk akawont sa. Omwen ki gen enfòmasyon de akawont sa. Ou menm ki gentan la, ou menm ki te deja envesti nan stock market, ou menm ki te deja envesti nan yon seri de bagay online, sere modpas sa yo. Ok, sere modpas sa yo e sitou fè yon moun konfyans ou, fè yon moun de konfyans, ok, genyen yo si tout fwa yon bagay ta pase, menm si ou ta an Ayiti, menm si yo ta voye w lakay ou oubyen nan nenpòt lòt peyi ou ta rive a, w ap kab toujou jwenn aksè avèk kòb sa a alèd de moun sa a ke ou te fè konfyans avèk swa modpas, swa email, swa username ou te itilize pou kreye account sa yo. Donk, youn nan bagay ki si, se ke tout kòb ou gen nan bank lan, tout kòb ou gen nan bank lan, menm si ou ta depòte kòb sa yo p ap pèdi. Ou ka toujou kontakte bank lan nan nenpòt peyi ke w rive e fè l depoze kòb la pou ou nan yon account ke ou ouvri nan peyi kote w ye a. Ann pran egzanp, si w gen kòb nan bank isit, yo ta depòte w al ann Ayiti, ou rive, ou ouvè yon kanè, e alèd de kanè sa ou kapab kontakte bank ki isit la e yo menm yo kapab depoze kòb la pou ou. E konsa tou menm bank ann Ayiti a, ou kapab fè l kontakte bank ki isit la e reklame kòb sa pou ou e y ap depoze l sou kont ou genyen ann Ayiti a. Donk, m ankouraje w fè sa, paske nou pa konn sa k ka pase a nenpòt kèl moman, ok, a nenpòt kèl moman nou kapab kite isit, sitou m ap pale avèk moun ki nan menm kategori avè m yo. M panse nou konnen sa m vle di a, ok. Donk, ti konsèy sa m te vle pote l pou ou, pa bliye 3 pwen sa yo, yo trè, trè, trè enpòtan. Si w isit, menm si w te vini nan Biden, make sure ou fè azil politik ou. Dezyèm pwen an, ou menm ki menm jan avè m isit, m ap di w sa, bat pou genyen at least yon ti kòb sere yon kote. Li gen dwa 1000 dola, li kapab 2000, li ka 3000. Li depan de sa ou kapab sere. Twazyèm bagay la se redwi sou depans ou. Pa achte bagay san bezwen, sitou rad, sitou tenis, sitou al achte gwo machin pou ap peye pandan ou poko menm asire w nan tè a. Se youn nan pi gwo erè ke ou kapab fè nan moman sa. E sa k fè m vin alète w sou sa, e m ap di w ankò yon fwa, pwoteje sa ki nan men w nan. Pwoteje kòb ou deja fè a. Pwoteje l paske w pa konn sa k ka rive. Si w ta renmen konn kòman pou w envesti, ou ta renmen konn kòman pou w envesti sitou nan stock market, ou ta renmen konn kòman pou w sere kòb ou, ou ta renmen konn kòman pou w depanse mwens kòb nan kòb ou antre pa mwa a, ou ta renmen konn kòman pou w itilize credit card, m ap di w chanèl sa fèt pou ou. E kounye a menm m ap di w abòne avèk chanèl sa e aktive klòch notifikasyon an si toutfwa tematik sa yo, yo enterese w. Tchaw!